paske nou pa, nèg yo pa gen volonte, nou pa gen otorite ki gen volonte. Frantz Elbé, li pa gen palman. Ou pa gen senatè, ou pa gen depite, ou pa gen komisyon etik, ou pa gen komisyon sekirite k ap rele w, ou pa gen anyen. Ou granmoun nan pnh ou. Ou konprann? Ou granmoun nan pnh ou. Men ou granmoun. Donk, si vrèman te gen yon bòn volonte andedan enstitisyon an, si te gen yon volonte andedan enstitisyon sa a pou kwape bandi, trake bandi, mete fen nan karyè kriminèl yon pakèt nèg, yo t ap fè l. Yo t ap fè l paske lontan plezi moun te konn pran pou di w ap soti Pòtoprens ou pral Okay. W ap fè tout wout lan, ou nan machin ou, zanmi w, w ap koule ti gwòg ou. Yo konn fè l wi, gen k pap pran volan, konprann? Sa k pap kondwi yo, y ap bwè, epi y ap manje fritay yo, y ap fè wout lan. Yo te konn fè l! Moun yo ap fè 3, 4 èdtan nan wout lan, se te plezi pou yo, yo pral Jakmèl menm jan an, yo prale Kap Ayisyen se menm jan an, jounen jodi a ou kapab. Ou kapab, men yè nèg Lanmò 100 jou yo, kisa yo fè? Yo pa pran yon bis kapital Kotchay k ap soti an Repiblik Dominikèn avèk nenpòt 37 moun ladan l? Otès lan pran bal, yo pa wè chofè bis, bis la ap soti an Repiblik Dominikèn, nou panse sa pap genyen de grav repèkisyon? An bon! Kòmsi, gen de seri de bagay ki ta sanse, ki ta dwe priyorite otorite yo, men yo ap jwe avèk yo. Se rans yo ye, se rans pay y ap fè. Ou tande Izo, li rete jis nan vilaj, li gen kontwòl pòtay, li met kamera bò edh, eksetera, li lakay li, l ap kontwole lari a, l gen dwòn li. Tout sa yo se mank de respè pou pnh lan wi. Kòmsi bandi an, li gen tout latitid sa, li gen tout pouvwa sa, ou konprann, li gen tout pouvwa sa pou l ap manke polisye dega, li gen tout pouvwa sa pou l ap de. Telefòn, mwen rele tout moun sa yo, m mande yo ekskiz e m di m ta renmen wè m devan yon jij pou m eksplike sa e Pierre Esperance mete m an defi ke fòk mwen repete bagay sa yo e mwen gen prèv kote ke prèv yo la, y ap ofri m gwo lajan pou mwen aksepte repete bagay sa yo. Men poukisa w pa t fè l nan kad òdonans lan? Se sa mwen te di w talè a majistra. Mwen nan prizon, si pou m fè apèl, se fè pou yo fè l pou mwen. Lè fanmi m al fè apèl la pou mwen, mwen menm mwen konnen apèl la rejte. Koz òdonans lan mwen siyen. Men nou santi ke lantè ki genyen nan dosye an, se vre ke gen odisyon ki fèt, yo tande Léon Charles, gen odisyon ki fèt, yo tande pastè Sanon, yo tande James Solages, etc. Men ofèt, gen yon eleman kle nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse lan, yo poko janm ka jwenn endividi an, li an kaval. Yo poko janm ka jwenn li, bon, jounen jodi an la a, se li menm ki te pi pwòch Ariel Henry. A plizyè repriz, ou tande Ariel Henry, li nan telefòn avèk li. Men kounye a, an nou serye. Ariel Henry, yo di w li genyen de trè bòn relasyon avèk youn nan prensipal sèvo asasina prezidan Jovenel Moïse lan, Badio Félix. Men kot Badio Félix? Badio Félix se yon eleman enpòtan pou dosye an, se yon eleman kle nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse lan. Li fèk kont Shelson Sanon. Yo libere misye. Misye definitivman libere. Misye libere definitivman. Aprè l fin pase 10 lane nan prizon wi les gars. Èske nou konprann? Finalman m ap poze tèt mwen kesyon kòmsi nou pran yon jèn gason nou detwi lavi l konsa, fè l pèdi 10 lane nan vi l, anndan penitansye nasyonal, anndan prizon nan peyi Dayiti, epi jodi a nou libere l, n ap sèlman gade l li prale konsa? Kòmsi nou p ap dedomaje l? Hein? Kòmsi misye pa gen okenn posiblite la pou l pousuiv Pierre Esperance, pou l pousuiv rnddh ki fin ak lavi l? Ann gad ti videyo sa. Pa atire atansyon jij lan, sa pa atire atansyon fanmi prezidan an, kòmsi ou vin santi menm moun sa yo ki di yo bezwen jistis pou prezidan Jovenel Moïse la, jistis pa enterese yo vrèman, yo sèlman ap fè yon fason pou dosye a toujou daktyalite, lè yo bezwen remonte aktyalite yo, bouste popilarite yo, bouste non yo nan aktyalite, epi yo fè yon kout pye nan dosye an, yo fè yon parèt nan dosye an, men dosye jistis prezidan Jovenel Moïse lan, nou wè li pa preyokipasyon nèg yo vrèman. Li pa priyorite nèg sa yo ki rele tèt yo jovenelis, ki rele tèt yo ami de Jojo, etc. Paske jounen jodi an la, fòk sistèm jistis la gen bon baton nan dèyè l. Fòk ta gen gwo presyon k ap fèt, swa Ariel Henry ta demisyone, l mete l a la dispozisyon de la jistis, oubyen jij enstriksyon an, li ta itilize pouvwa l genyen pou tande Ariel Henry, paske nou pa ka kontinye nan menm demach sa a. E fè yo ke m eksplike pou tribinal la ban m jistis e bay sosyete a jistis tou, paske mwen pa sèl moun ki viktim de jan de rapò sa yo. Lè m te rankontre avèk Pierre Espérance, yon defansè dwa moun, m te santi ke s on moun k ap pwoteje m tout bon. E li te gen yon avoka avè l, ki pa nenpòt ki avoka, ki se Mèt Mario Beauvoir ki reprezante l. Mwen pa fè metye bagay dwa, sèlman zam si m te gen m tiye tèt mwen, m t ap konnen se pa tèt mwen m t ap tiye. Pou mwen menm, mwen konnen ke m ap sove, e se sa ke l vle di. Nan mache a! Ey! Mesye yo touye pitit mwen wi! Yo touye pitit mwen wi! Pitit mwen desann de lanmò! Kaba sa pou nou! Ey! Ede nou manba! Vyole paske nou pa ka kenbe yon moun an detansyon prevantiv pandan tout tan sa a. Moun nan li sipoze dan lè 48 è pase devan jij natirèl li. Konbyen tan? Se plis ke 18 mwa wi yo pral gen la nan penitansye nasyonal. Prezidan sa tou pa vini pou pèsekite pèsonn. Li vini pou di nou ke bagay la pa ka kontinye konsa ankò. Li vin di nou ke peyi a pa ka ap depanse 20 Pa gen oken refòm, pa gen oken chanjman ki fèt nan sistèm jidisyè la. Ou mèt konnen se pòt ki louvri pou yo touye moun yo vle, touye prezidan, touye premye minis, touye senatè, depite jan yo vle. Bon wè la, tou resamman gade Lanbè. Lanbè di w e yo manke touye l la a, yo manke touye senatè a, nou manke pèdi senatè a. Ah! Men peyi a. Antouka li te enpòtan pou nou te fè rale sa sou dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la paske dosye sa pap janm soti nan aktyalite an, dosye sa ap toujou yon dosye ki enpòtan pou mwen paske mwen menm m pap ka tolere ke zak sa yo rete enpini andedan sosyete an, m pap ka tolere pou n ap tande y ap asasinen prezidan, y ap asasinen otorite andedan peyi an, ke l te fè, ke l pa t fè, ke w te renmen l, ke w pa t renmen l, li ret on otorite, li ret on prezidan eli. Donk, fòk nou prezève, fòk nou pwoteje baz demokrasi an vrèman, si nou vle genyen yon lòt Ayiti. Se te yon plezi pou m te avèk ou jodi an nan emisyon an. M ap envite w, si w poko abòne, abòne, aktive ti klòch notifikasyon an, pataje videyo an, e pou plis moun ka okouran de sa k ap pase andedan la Repiblik, de sa k ap pase andedan peyi an, nan tout sa ki gen pou wè avèk dosye politik ak sekirite. Se toujou menm Yanick lan, menm vwa a, anyen pa chanje. Mèsi tout moun, randevou an kase nan yon lòt videyo. Deklarasyon ke w te fè devan jij la, se te deklarasyon yo te fos. Yo pa t egzak. Se fos, yo pa t sa. Ou te fè yo jis pou sove. Jis pou m kapab soti nan prizon, paske se sa ni li ni avoka m di m, ke li enpoze m. Men èske w rann ou kont ke deklarasyon sa yo kanmenm, yo ka nwi a repitasyon moun ke yo fè w di yo kont yo a? Aprè m fin fè l, mwen konprann nan kisa m ye e m konn nan kisa m ye. Mwen rele moun sa yo, mwen eksplike yo dosye a. Welcome to High Mind Entertainment. Poukisa w pa t voye l, ou pa t konn travay pou yo veritableman? Pierre Espérance konsyan ke m pa konn travay avèk yo, li eseye konvenk mwen pa telefòn. Mwen fè screenshot mesaj sa yo, mwen bay avoka m yo, mwen gen yon jij depè ki fè konsta telefòn nan, tout mesaj sa yo, yo la. Li menm rive yon kote li di m, si ke mwen pa repete sa l di m repete a dosye m nan p ap fè yon pa. Kòmkwa ke li gen otorite sou lajistis. Ok, sa ke deklarasyon.